Mes chers auditeurs, la paix et la grâce de Dieu avec nous. Yon lòt fwa ankò, nou retounen jis pou nou kapab kontinye e pale de Bondye. E nou prale li ansanm dans le livre Jean chapitre 12, vèsè 9 rete nan vèsè 11. Yon gwo foul moun vin konnen Jezi te Betani. Y ale Betani, pa sèlman poutèt Jezi, men tou pou wè Laza Jezi te fè leve sòti vivan nan lamò. Lè sa a, chèf prèt yo pran desizyon pou yo touye Laza tou, paske e poutèt li anpil Jwif t ap vire do ba yo, t ap kwè nan Jezi. Lapè Bondye avè w! Lapè Bondye avè w frè m avèk sè m yo. Anpil moun, anpil Jwif t ap kwè nan Jezi, yo t ap vire do bay Satan Ledyab, poutèt ki sa? Poutèt yo te kwè nan Jezi. Ou menm avèk, ou menm frè m avèk sè m yo, nou bezwen asire nou nan Jezi, poutèt se Jezi ki mèt lavi a. Kwè nan Bondye, ou va sove. Paske, e Laza li menm, li te mouri. Pandan Laza te mouri, Jezi li menm li te leve Laza. Pandan Jezi leve Laza, ki te mouri, anpil moun t ap di, O, se kiyès nonm sa a ye? Premye fwa yo wè yon moun leve yon moun ki te mouri. Se yon bagay ki te parèt biza pou yo. Kounye a la moun yo kòmanse kwè nan Jezi, paske Jezi te gen anpil lòt mirak li t ap fè, li t ap fè bèbè pale, Jezi te fè bwate mache, li te fè avèg yo wè, li t ap fè anpil mirak, moun yo t ap mache dèyè li, moun yo t ap te kwè nan Jezi, yo te akonpanye Jezi nan tout pakou li. Men, pandan sa a, li gen anpil moun ki te kòmanse ap kite satanik, anpil moun t ap kite fè idolatri, anpil moun t ap kite fè yon seri de bagay ki anòmal pou yo te kapab swiv Jezi. Pandan ke yo wè sa, Chèf prèt yo wè sa, yo di yo pa ka kite sa konsa. Epi yo pran nouvèl Jezi te Betani. Pandan yo pran nouvèl Jezi al Betani, kounye a la, yon gwo foul moun te dèyè Jezi t ap swiv Jezi. Epi chèf prèt yo te pati pou yo te kapab wè Laza ke Jezi te fè leve sòti vivan nan lamò. Yo te pati pou yo te wè Laza, non sèlman pou yo te wè Laza, pou yo te kapab touye Laza tou ansanm avèk Jezi Kri. Se sa k fè yo di pou yo te ka touye Laza tou. Men, Bondye li menm ki nan omnisyan li, li nan omnipotan li, li nan omniprezan li, li te gentan gen yon misyon byen detèmine, li te fè pwojè sou Jezi Kri. Poutèt li te voye Jezi Kri sou latè, se te yon misyon l te ye. Toutan jou a pa t ko rive, yo pa t ap kapab touye Jezi, yo pa t kapab pran Jezi. Jezi te gen plan pou l te mouri sou tè sa a, pou l te ale jwenn Papa l. Men plan an, li pa t genyen l pou l te sèlman pou yo te pran li, pou yo te touye li, san ke l pa t, jou a pa t rive. Lè moun yo, yo t ap mache dèyè li pou yo te kapab touye li. A, epi pou yo te ka touye Laza tou, paske Laza li menm, se akoz de li menm ke Jezi fè resisite ki fè moun ap mache dèyè Jezi konsa, ki fè moun ap vire do bay Satan konsa. Men, yo pa konnen ke Jezi te gen yon misyon pou l te vini sou latè, pou l te fè bèbè pale, pou l te fè avèg yo wè, pou l te fè bwate mache. Yo pa t konnen si Jezi te gen yon misyon. Malgre li gen anpil pwofèt ki te konn ap pale de Jezi, ki te di, te gen egzanp apotre Jan, li menm Jan Batis te di, nonm ki gen pou vini apre l la, li pa ase. E li pa menm gen pouvwa pou l ta lase, delase grenn sapat nan pye li. Se li menm k ap vini pou l batize nou nan dlo, ki batize nou Sentespri ak nan dife. Frè m avèk sè m yo, antoulèka, lè Jezi vin vini, se lè sa a yo wè Jan Batis li menm, sa l te konn ap di yo, se verite. Jezi Kris, Jan Batis pa t gen E l pa t gen Sentespri pou li te konn ap fè mirak. Sentespri pou l te fè mirak jan ke Jezi t ap fè l. Men, tout sa l te pwononse de Jezi yo, yo rive. Kounye a, pèp la li menm, pèp la te santi yo kontan. Yo te santi yo te nan po yo. Yo te santi yo te nan anbyans paske y ap mache avèk yon Sovè. Konsa, nou menm jounen jodi a, Jezi li menm, l ale, li kite pou nou pastè yo, li kite evanjelis yo, li kite prèt yo. Nou sipoze tande yo lè yo pale avè nou, lè yo di nou yon bagay, toujou kwè ke se Bondye ki pase nan yo, e Bondye ki enspire nan yo. Sa yo di a l pa sòti nan yo, men li sòti dirèkteman nan Bondye. Konfyans nou bezwen gen nan Bondye se yon konfyans ki san mezi. Nou bezwen kwè nan Bondye. Nou bezwen aji selon la parole de Dieu. Pa kite ògèy mennen nou. Pa kite jalouzi fè nou vire do bay Bondye. Pa kite rankin fè nou vire do bay Bondye. Pa kite ògèy fè nou vire do bay Bondye. Okontrè, Antre plis nan Bondye, antre plis nan Bondye, chache prezans Bondye jou e nwi, paske Jezi pa lontan retounen, twonpèt la pa lontan sone, sa wap fè deyò a toujou frèm avèk sèm yo, vin jwenn Jezi pou ka gen lavi pap janm fini an, vini jwenn Jezi paske lap relew, ou menm ki santiw bouke, ou menm ki santiw fatige, ou menm ki santiw lavi a pa gen sans pou ou ankò, ou menm ki santiw san espwa, Vini, Jezi ap ba ou repo, Jezi ap chanje lavi w, Jezi ap transfòme lavi w, Jezi ap fè w vini moun ou pat panse, Jezi ap fè w vini sa w pat espere, paske se Jezi sèl ki kapab bay lavi, se Jezi ki kapab bay repo, se Jezi ki konnen chase demon, se Jezi ki konnen rezoud pwoblèm. O, lè Jezi geri Laza, Moun yo te santi yo kontan, men gen moun ki te fache. Li gen moun ki pa te ki pa t panse sa. Lè yo wè sa, yo santi yo fache, yo ostre paske pati pa yo a gentan pèdi moun. Men, ou lè ke ou wè jan de bagay sa yo, Ou menm ki se kretyen, lè Bondye ba w don pou fè travay la, anpil moun ap geri, anpil maladi ap geri, anpil demon ap chase, anpil pwoblèm ap rezoud, men toujou mete nan lespri w, w ap jwenn moun k ap pousiv ou. W ap gen moun k ap mache dèyè w pou yo touye w. W ap jwenn moun k ap fè anpil bagay dèyè w, sa k ap tann poud, sa k ap tann pèlen, sa k ap voye fè espedisyon dèyè w. Men toujou kwè nan Bondye, toujou met konfyans ou nan Bondye, aji selon tout ce qui est écrit, e konsa wa gen lavi ki p ap janm fini an. Kwè nan Bondye, pa dekouraje, mache nan lafwa, ke Bondye beni w.